Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, and ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, mwen retounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a ap on Q&A, ok? M pral nan baby shower, m kwè m ka rekòde, m ka pa rekòde, m poko konnen, ok? So m prale nan baby shower jodi a. Pandan m gentan abiye, ban m fè yon ti Q&A pou nou. So, m pa t gen chans pou m te, m p ap gen tan guys pou m gentan mande nou kesyon, but m prale sou videyo m te lage a, sa m di konsa pouki m pa t fè, pouki m te kite YouTube, papa m mouri, bagay sa yo. So, m prale nan kòmantè a, and then m ap reponn enpe comments pou nou. So, n a fè li tankou yon Q&A, paske nou mande anpil kesyon nan kòmantè yo, so n ap fè li konsa, ok? Anvan mwen kòmanse, pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje, pa bliye pou like, comment and share, ok? Pataje videyo avè fanmi nou, zanmi nou, fè yo vin abòne avèk chanèl la, ok? M ap itilize biznis telefòn mwen pou m ka reponn kesyon yo, ok? Videyo a p ap long paske m pral soti, m pral soti avè mari m, jan m di a, nou prale nan baby shower. Baby shower kòmanse a 5 è 30, li gentan 6 è 8. So, nou an reta, ok? But, m ap fè li pou nou kanmenm. M prale nan YouTube Studio. I have YouTube Studio, right? Bon, m ale, m al chache videyo a, m al nan kòmantè pou m ka reponn tout kesyon nou, ok? So, gen enpe nan nou ki di mwen kondoleyans, mwen di nou mèsi anpil pou kondoleyans nou, guys. Oktòb la fè papa m 1 an depi papa m mouri, so mwen gentan, like, mwen kòmanse, like, nan healing process la, paske, like, lè m te gen 6 mwa, guys, chak nan nwit m ap kriye, chak nan nwit m ap kriye, depi 19 vini m ap kriye, m ap kriye, but jan m di nou, m fè rèv 2 fwa, m kwè se Bondye ki vle, like, asire mwen, kote papa m ye a, papa m byen, and dezyèm rèv la mwen fè a, guys, mwen wè mwen nan, like, mwen nan heaven menm, like, lè m di w m santi yon jwa, m santi kè m, like, menm kote papa m ye a, m pa t menm vle leve, a tout m gen 3 timoun wi, like, si m te rete kote a, guys, mwen t ap byen. So, lè m fè dezyèm rèv la, m wè jan, like, heaven bèl, jan m santi, like, yon lajwa, like, tout kè brize mwen, tout bagay nèt. Yo gen rezon lè yo di konsa, like, nan Bib la, li di konsa, lè Bondye retounen, like, lè n ale nan heaven, p ap gen maladi, p ap gen heartbreak, p ap gen bagay sa. Lè m di w, guys, whew. So, depi lè m fè dezyèm rèv la, m pa kriye ankò. Like, gen de lè m kriye, m pa kriye menm jan lè m al nan simityè a, m al kote papa m ye a, like, chak tan m konn ale, m konn kriye, m kriye, m ale, m pa kriye ankò, like, you know, so, Bondye kòmanse, li kòmanse geri kè m, and m just vrèman kontan, like, m pa vle, like, m pa vle kòmanse, paske depi m ap pale a papa m, depi m ap pale de papa m, m santi m ta kriye, paske, like, lanmou m te gen pou papa m, and lanmou papa m te gen pou mwen an, like, jan m di, m di sa nan antèman papa m, m te di konsa, p ap janm gen yon moun sou tè a ki renmen m menm jan papa m te renmen m, like, nou te konekte, nou te gen yon bond, so, mwen di Bondye mèsi, m te experience that, like, m te experience that pandan mwen sou tè a, paske gen anpil moun ki sou tè a, yo pa janm jwenn yon lanmou konsa, so, m di Bondye mèsi, like, nan tout moun, se papa m, depi lè m piti, papa m ki te kwè nan mwen, a tout m pa t wè, like, poukisa li te sou mwen konsa, poukisa li te kwè nan mwen konsa, li te kwè nan mwen anvan m te kwè nan tèt mwen, so, lè mwen vin successful tou, lè biznis mwen vin grandi, m ap fè pil lajan, like, se lè sa Bondye pran papa m tou, so, m di konsa, se tankou se yon zanj Bondye te ban mwen pou yon papa ki te pou motive m, ki te pouse mwen pou m vin kote mwen ye a. M pa konnen kijan, like, pou m ap eksplike, paske m fè anpil tan m ap pase mizè, guys. Gwo bagay, biznis mwen bagay, milyonè, se lè sa Bondye pran papa m. So, m di konsa li te voye papa m pou papa m te pouse mwen, pou m te ka fulfill my purpose. So, m di Bondye mèsi pou sa, and nou mande mwen tou nan kòmantè a, kijan papa m te mouri. Papa m te gen korona, guys. Papa m pran korona, and then, nou te tou, nou, lè papa m gen korona, papa m panse se yon ti rim avè yon ti lafyèv li genyen. Lè nou vin konnen an, li te twò ta. Like, papa m fè 11 jou lopital, sou 11 jou a, like, Chak jou m ap rele, m ap FaceTime a papa m, m ap pale a papa m. Sou 11èm jou a, Bondye rele papa m lakay, and m te gentan konnen papa m jou sa, guys, m leve, m di konsa, fò m al wè papa m. M rele moun yo, m di konsa, fò m wè papa m jodi a, like, non, anvan papa m mouri a, jou anvan, m ale lopital la, guys, m ap kriye lopital la, m chita deyò, m ap kriye, m ap kriye, se tankou, like, on bagay nan mwen m di m konsa, fò m pre papa m, jou sa, jou anvan papa m mouri a, guys. M vin, m ale lopital la, m ale anndan, yo pa vle kite m antre. M chita deyò, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye. It's like, jan m di a, mwen m avè papa m te konekte. So it's like, se dènye jou li, it's like fò m te pre li. M pa t menm konnen se dènye jou li, guys. And then, lè m lopital la, sè m vini, frè m vini, nou tout kanpe deyò a, n ap kriye, n ap bagay. Nan dezyèm jou, granm maten, papa m al fè wout li. So, m just di Bondye mèsi, like, li te ban m on lò, on zanj pou papa m, like, m pa gen dwa, like, a tout, pou jistan mwen mouri, papa m ap gen on bò nan kè m. E pa on ti bò non, on bò nan kè m. So, m di Bondye mèsi pou sa. And gen yon moun ki di mwen konsa, moun nan di konsa, like, tout bagay chanje, vizaj chanje, kisa mwen fè, si m fè dan mwen. Wi, mwen fè dan mwen, guys. M te fè videyo a, m mete videyo a prive kounye a. But wi, mwen fè dan mwen, mwen refè dan m, m t al fè dan mwen Colombia pou moun ki pa konnen. Si nou ta vle konnen tou, ekri m nan Instagram, si nou ta vle konnen doktè a ki fè dan mwen an. Wi, mwen fè dan m, ok? Yes, nou wè jan dan m blan. Blan tankou dan zonbi. M pa konn kote m jwenn bagay sa non, blan tankou dan zonbi, but yeah, mwen refè dan mwen. M gen 12 anlè, 12 anba, ok? 12 anlè, 12 anba. M renmen li, ok? So, m renmen li amò. M toujou ap jwenn konpliman sou dan mwen, but yeah. Vrèman bèl kòkòt, mèsi. Mwen di nou mèsi tou, guys, paske nou ban m anpil lanmou nan kòmantè yo, nou te chonje wè mwen, so mwen di nou mèsi pou sa, ok? Paske m pa t konnen kisa mwen t ap jwenn, but mwen di Bondye mèsi, like, mwen di nou mèsi tou pou lanmou an. Gen yon moun ki di figi a bèl, ou pèdi anpil pwa. Wi, guys, mwen pèdi anpil, anpil pwa. Dènye fwa nou te wè mwen, mwen pèdi 67 liv, ok? So, mwen desann anpil, like, wè m chita, vant mwen plat, tout bagay, like, m piti. Yeah, m pèdi, m ap bat pou m fikse kamera. M pèdi anpil pwa, guys. M pèdi 67 liv. And m pa konnen si nou pa t wè dènye videyo m te poste a. M te di nou sa, guys. M gen 1 an depi mwen fè yon operasyon ki pou ede mwen desann. Paske m te vin peze jous 252. Si nou gade videyo m nan kòmansman, n ap wè, lè m te fèk kòmanse YouTube, mwen te piti. So, men jan mwen ye, guys. On lè mwen piti, on lè mwen vin gwo. On lè mwen piti, on lè mwen vin gwo. Like, m te vin, like, frustrated avè li. Paske de tanzantan m ap pèdi pwa, de tanzantan m ap moute, de tanzantan m ap vin piti ankò. So, m te fè rechèch mwen, mwen gon operasyon ki rele VSG, gastric sleeve surgery. So, m t al fè operasyon, mwen peye pou kont mwen, m peye 11,000 dola kòb nan pòch mwen pou m fè operasyon an. Si ou gen asirans, asirans ap kouvri li. M pa t gen asirans plus, operasyon sa se pou moun ki gwo gwo, like nan 300, nan tout bagay. So, m te peze 252, kounya la, m peze 185. So, m kwè m pèdi 66 ou 67. And mwen still ap pèdi pwa toujou paske m pa ka manje anpil. Like, Prince manje plis pase m. So, wi, m pèdi pwa, m pèdi 67 liv. Ban m wè si m ka kanpe pou nou. M pa vle jete kamera, guys, but, wè, m piti, like, m piti anpil, like, m vin piti, ok? So, yeah. Gen yon moun ki di konsa, lòt moun nan di konsa, gen lè ou fè tounen an tou. No, m pa fè tounen m, guys. Ala tounen ba nou pwoblèm, mesye. Oh, tounen sa ba nou pwoblèm, guys. Tounen pa ban m pwoblèm. Si tounen m te ban m pwoblèm, guys, m ka fikse sa, ok? Sa pa anyen pou m ta fikse tounen m. Like, m pa t ap janm fè tounen m. M pa konnen si nou wè sa, like, natirèlman, moun nwa, se yo menm ki gen gwo tounen avè tounen plat. Dat m ap viv sou tè a, m pral gen 29 an, m pa janm wè on moun blan ki gen tounen plat, ou konprann mwen? So, Pifò se moun nwa ou wè ki gen tou nen plat avèk gwo tou nen and tout bagay sa yo. So, ou pa wè lè moun nwa al refè tou nen yo, like, yo sanble avèk Michael Jackson. So, m pa vle refè tou nen mwen pou m a sanble avèk Michael Jackson. Like, si m vle fè tou nen m, m ka fè tou nen m, but m pa vle fè tou nen m. And te gon doktè ki te di m konsa li ka fè tou nen m pou mwen, but m di konsa non, m pa vle fè tou nen m. Talè m al fè tou nen m and then m sanble avèk, like, you know, Michael Jackson. So, m pa bezwen fè tou nen mwen. Plis mwen gen tou nen papa mwen, and then papa m pa la ankò. So, menm si m ta manyen tout bagay nan kò m, m p ap manyen tou nen m, ok? So, gade li, l ap rete la, li pa pral pyès kote, ok? Nou vle wè timoun yo. M ap fè videyo pou m moutre nou timoun yo, guys. Mwen kontan wè ti makòn nou lontan. Wa, mwen kontan wè ou anpil. It's great to see you. Your page last week. Welcome back. Bon, mwen. Kijan w chanje? Wow. Nou di mwen chanje anpil, guys. Pou mwen, m pa wè m twò chanje, paske si nou ap gade mwen nan kòmansman, lè m te fèk kòmanse YouTube, mwen te piti. Like, apre mwen te vin gwo gwo. But, lè m te fèk kòmanse, si nou vle nou ka al gade nan kòmansman, n ap wè m just sanble, like, jan m te nan kòmansman. Paske lè m te fèk kòmanse YouTube, mwen pa t gwo konsa, ok? Bon, mwen sou YouTube channel la te tèlman ap byen. Oh my God. I'm so tired of nou guys ap pale de bagay sa, like, bagay channel la mache, like, I don't know, like, m se yon boss, so m pa care de bagay konsa, like, sa pa deranje m, ok? And channel mwen pa monetize, like, nan janvye, YouTube te ekri mwen, li te di mwen konsa, like, m gen prèske anpil tan m pa fè videyo, yo ban m 30 jou pou m fè videyo, ou y ap demonetize channel mwen. M pa fè videyo, m te ka kouri retounen pou m vin fè videyo, but it's like, si m ap retounen nan YouTube, mwen bezwen retounen on my own terms, 'cause, like, m pa care de bagay sa, like, channel ap grandi, channel pa grandi. Nou abòne a channel mwen, mwen di nou mèsi, nou pa abòne tou, like, whatever, you know, se pa yon bagay k ap deranje mwen, paske, like, jan m di nou an, m pi renmen sa m ap fè kounye a, so, li p ap deranje m, plus, mwen milyonè ladan, so, mwen pa vrèman care. Guys, videyo sa, miwon, tèt anba. Mwen konsa, like, ki advice mwen ta bay yon moun ki vle fè biznis? So, advice mwen ta ba ou, m ta just di ou pou kwè nan tèt ou, like, menm si pyès moun pa kwè nan ou, just kwè nan tèt ou. Depi ou kwè nan tèt ou, w ap rive kanmenm, paske, nan anpil nan nou ki te konn follow mwen nan kòmansman, nou te wè, m te toujou di nou konsa, m ap yon business woman, m ap yon boss, tout bagay sa yo. And a tout moun pa t kwè m, like, guys, m pa, moun ki konnen mwen ap di w konsa, m te toujou di yo. A tout pitit, menm bil mwen pa t ka peye, wi, it's like, m te konnen mwen te gen yon purpose, mwen te gen tout sa m te bezwen, m te konnen m t ap gen yo kanmenm. A tout moun pa t kwè nan mwen. So, m just di w kwè nan tèt ou. Menm si pyès moun pa kwè nan rèv ou, nan dream ou, pitit, depi ou kwè ladan w ap rive kanmenm. Depi ou kwè ladan, manifeste. Manifestation, y'all, like, m pa care sa moun di, I am the manifesting queen, ok? Pa gon bagay m di m ap fè pou m pa fè, ok? So, m toujou pale, m toujou, like, dream it. Menm kay la, m di nou, guys, gen de lè, m just imajine m ap desann mach eskalye kay mwen, stuff like that, like, avèk ti bout pantalon blan m sou mwen. Lè m di w manifeste, manifeste, like, dirèk and stuff, sa m bezwen, but just kwè nan tèt ou. Menm si pyès moun pa kwè nan ou, kwè nan tèt ou, and kwè, like, Bondye di konsa w ka fè kenenpòt bagay through him, so you can do it all, ok? So, se sa m ta di. Yeah, se sa sèlman m ka di nou, like, m pa vrèman gen chanjman nan lavi mwen, jan m di nou an, guys, like, m just ap travay di, like, biznis mwen ap grandi, m pa konnen, but sa se sa sèlman. M gen nouvo machin, ok? So, si nou ta vle wè machin nan, m a moutre nou machin nan. And m poko konnen si m ap rekòde, m prale nan baby shower a, but sa se just ti Q&A lan, guys. Jan m di a, m pa vrèman gen, like, chanjman nan lavi m. Mwen, konplètman mwen chanje. M p ap ba nou manti, like, m pa menm moun mwen te ye ankò a, like, I don't know. Paske papa m se premye moun m gen ki close, close avè mwen ki mouri, like, ban m di nou, guys, papa m ki mouri a, sa se pi mal bagay, like, That was my biggest fear, pou m lose papa m, paske nan tout moun sou mond sa, se papa m sèlman m kwè ki vrèman konprann mwen. So, lè sa te pase la, m te nan fènwa anpil. M te nan fènwa, guys. M fè 6 mwa nan fènwa. But, Bondye te avè m. Jan m di nou an, Bondye toujou avè m. Like, m di w jou papa m mouri a, like, m di Bondye fòk ou moutre m kote papa m ye. M al nan dòmi, guys. Bondye moutre m lè papa m pran dènye souf li a, like, li voye yon zanj lopital la, like, kò papa m rete, and then zanj la moute anlè avè nanm papa mwen, so, and then, nan kriye toujou, fè 6 mwa ap kriye toujou, m fè yon lòt rèv toujou, like, m wè se nan heaven menm mwen ye, so, yeah, guys, but, sa se video a, guys, sa se Q&A la. Wi, mwen fè dan mwen, mwen desann, mwen pèdi 67 liv, timoun yo byen, mwen still avè mari mwen. Mari m pa vrèman nan vle nan kamera, li pa vle nan kamera, so lè li vle, m ap mete li, but li pa t menm vle m pou m, like, vrèman tounen, paske li just di m konsa, like, lavi mwen peaceful, ou konprann mwen, m gen privacy, like, poukisa m vle, like, you know, sa m renmen a mari m, a tout li pa, like, bagay, li kite m fè sa mwen vle fè, but sa se video a, guys, mwen di nou mèsi anpil. Di m ki lòt video nou ta vle wè. Pa bliye pou nou abòne a channel la, like, comment and share. And m ap wè nou nan yon lòt video. Mwah.